chofè a, rès 4 yo ap ridikilize m. Lè m mande yo, ban mwen, ban m fè kontwòl idantite sou nou, ban mwen pyès nou. E lè sa mwen misye gen san nan tèt epi l di men li ki di m sa. E nèg la k di m sa. Li di w kisa? Li di m anba kamyon li te fè tèt li konsa. E li k di m sa. Èske 5 mesye sa yo ki te devan baryè lakay ou a te reprezante yon menas pou ou? Avan tou, yo pa te reprezante yon menas non, men yo te reprezante yon bagay m te ka di kòm yon bagay ki etranj. Paske nan lè sa, 5 endividi ke m pa rekonèt pa ka kouche devan baryè prensipal lakay mwen. Yon menas, yon bagay kòmsi yo ka nan, wi. M te twouve l etranj. N ap soulinye, kamyon machandiz lan te an pàn depi vè 2 zè nan aprè midi. Yvenson Benoît ak akolit li yo t ap mete kontwòl tann bò 2 zè nan maten pou li atake kamyon an. Samdi di swa, lakay mwen Dèlma 32. Samdi nan sware, antre nan dimanch 25 out. Nou nan ki lè? Li te la lè sa, li te ka lan prèske 1 è di maten, pa nan 2 zè di maten, nan dimanch kounya a. Yvenson Benoît ki transfere nan Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, nan moman odisyon li, ap tante pwouve inosans li, pa t ka bay eksplikasyon klè sou rezon ki fè telefòn travayè yo fè nan men li epi kijan zam li fè nan men lapolis. Nan men w. Kisa w t ap fè nan men m? Bèl kesyon. Lè m fin fè kontwòl idantite sou nèg yo, kounya la m wè nèg yo ap fè apèl. Apèl m di mesye non, pran telefòn nou depoze tout telefòn yo la nèt, paske yo pa pran pole la. Men pou ki rezon telefòn yo te nan men m? E Jezi di, m vin ak tout telefòn yo la. Men kòman yo te nan men m? A tèl pwen, men kòman? E pa menm m t ap fè avè yo. Aksyon sa pase nan yè oubyen avan yè? E aksyon sa pase, aksyon, ki aksyon? Aksyon kamyon an? Li pase nan dimanch. Ok, sa vle di ou pèdi zam ou dimanch. Wi. Yo arete w kilè ou di jodi a? Wi, kounye a w pral di m kote m te ye? Ban m di w pawòl. Ou fè dimanch, ou fè lendi, ou fè madi, ou fè mèkredi ou vin pran w nan baz. Ou fè tout tan sa w ap fonksyone san zam ou. Non, kounye a, hein? M mèt poze. Ou pa fè okenn deklarasyon. Non. Ou te gon lòt zam w ap Non. nan jou sa yo. Ou te gon lòt zam w pral travay. Non, non. Sa vle di ou fè tout tan sa w ap travay san zam. M pa al travay tou. M pa t gen travay nan 2 jou sa yo tou. Paske nan lendi m te pral fè pèmanans. W al travay mèkredi san zam ou. Mèkredi, wi, non, mèkredi m pa travay san zam mwen. Non, mèkredi m te se nan baz m al fè rapò m. Mèkredi w al fè rapò? Wi, yè. Bon, se pandan w ap travay yo vin pran w. Anben, m pa konnen m ap travay menm wi, chèf mwen. Ou fè rapò a? Wi. An pandan w ap travay la. Mesye yo parèt yo di m yo vin pran m, mesye. Pèmèt popilasyon sivil la sikile san kè sote toupatou nan peyi a, se angajman kòmandan chèf polis la, mesye Rameau Normil, akonpanye manm wo kòmandman an pran, ki chak jou ap trake ak mete bandi yo anba kòd. Chèf gang, manm gang,